Hello, hello, yon gwo bonswa pou tout fanatik Venel TV, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen se Venel TV ki antre nan kay lan, ki vin pote bon jan enfòmasyon pou ou. Alò, jodi an se vandredi 11 mas 2022, nou konnen jodi an te gen gwo aktivite nan peyi Chili, kote gen yon nouvo gouvènman, ok, nou konnen prezidan Piñera pa la ankò, se Gabriel ki nouvo prezidan peyi Chili an. Kote anpil moun te debake al gade seremoni sa, ok, e se yon nèg depi nan kanpay li, chaje moun, e jis, e li menm li prete sèman jodi an kòm prezidan peyi Chili. Alò se bon, se pa sa nou vin pale jodi an, m vin montre ou kòman ou kapab solisite viza, fè demand viza Chili an liy avèk telefòn ki nan men w lan, oubyen tablèt oubyen yon laptop ki nan men w, san ou pa ba raketè al manje kòb ou, ok. M rete kwè nou pap pèdi tan, n ap fè sa trè rapid. M pral montre w tout bagay yo nòmal. Pran ti tan pou gade videyo a jiska lafen. M rete kwè se yon videyo ki ka fèt an 3 oubyen an 4 pati, paske m pap fè l long, fanatik yo pa renmen lè videyo yo tèlman long. Alò, premye pati a m pral fè l pou ou kòman, m pral montre w kòman pou w solisite viza a, ok? Ebyen, m ap mande w mèsi, e m ap di w mèsi pou sipò nou. E ou menm ki poko abòne a chanèl lan, m ap di w monte sou YouTube, ekri Venel TV, epi abòne avèk chanèl lan, aktive ti klòch lan, mete l nan tout pou w ka jwenn tout notifikasyon yo. Ebyen, san pèdi tan, nou prale ansanm, san pèdi tan, nou prale, ok, la nou prale sou Chrome oubyen sou Google, ok, Chrome, Google. Ann ale, m ap pral montre nou, pa egzanp, sa ki Chrome, men ni, w ap vini la, w ap pran ti bagay sa la, m ankadre l pou m montre nou, ok, la, w ap klike sou li, la m klike sou li, l ap mache, ok, l ap mache. Ebyen, lè w rive la, w al nan ba de rechèch la, w make extranjería, extranjería Chile, ok. Alò, extranjería Chile, men ni, si ou pa wè li, sa a, men ni, m ankadre l pou ou, e pou sa m ap pran ti tan pou m fè bagay yo byen pou nou, ok. Extranjería Chile, pa gen pwoblèm. Ebyen, w ap klike sou li, ok. Pandan w klike sou li, li mache la konsa. Ebyen, pandan li mache, men kiyès link w pral klike sou li. W ap pran link sa a. Ban m ankadre l pou ou ankò. W ap pran link sa a, w pral klike sou link sa la, ok. Link sa ki di trámite extranjería pwen gob pwen cl servicio. Ok. Ebyen, w pral klike sou link sa la. Pa gen pwoblèm. E la mwen klike sou li. L ap mache. Mwen klike sou li la. Ok. Pandan m klike sou li la, ou wè tout bagay yo la an espanyòl. Ou wè l di listado de trámites disponible. Sa vle di lis trámite ki disponib. Ebyen, si w vle mete l an kreyòl, li trè fasil. Ban m montre w. Ann al avè m. Ebyen, pou w mete l an kreyòl, w ap vini anlè nan telefòn ou an. Padon. Padon, padon. Ok. W ap vini nan 3 ti pwen ou wè k anlè nan telefòn ou an. Men 3 ti pwen yo. Men yo. W ap klike sou yo. Ok. W ap klike sou 3 ti pwen sa yo. Pandan w klike sou li, la pral vin ba w traducir. Ok. Pandan w klike sou 3 ti pwen yo, jan m di w la, la pral vin ba w la, la vin ba w traducir. Men traducir la. Ok. Ebyen, w ap klike sou traducir. La w klike sou traducir. Epi, l ap vin ba w español haitiano. Ok. L ap vin ba w li la. Kreyòl, w ap wè l make haitiano, epi la se español. Si w pa pale español, w ap klike nan haitiano. Ok? Epi la, li gentan an kreyòl. Ou wè li di w lis pwosedi ki disponib. Ok? Ebyen, pa gen pwoblèm. Nou prale, m ap al montre w sou kiyès w ap pral klike. Ann ale avè m, m ap pase men m sou ekran an. M ap pase men m, m ap pase men m. Ok, w ap rive la, w ap wè kote l di aplikasyon pou rezidans tanporè pou etranje andeyò Chili. Ebyen, ban m ankadre l, si w manke wè l, mennen. Ou wè pati sa la? Mennen. Ebyen, dirèkteman, w ap pral vin klike nan ti bagay wouj sa, kote w wè ti flèch lan ki di w konekte. Èske w wè l avè m? Pa gen pwoblèm. Ebyen, ou pral klike sou li la. W ap pral klike sou konekte. Pa gen pwoblèm, ou klike sou konekte. Ebyen, la, li mande w iniciar sesión. Ok? Ebyen, kounye a la, Li di w inisye sesyon. Ebyen, la, pou m kòmanse, li mande m correo electrónica, ok, electrónico, e li mande m yon modpas, contraseña. Sa, si ou anrejistre deja nan sistèm nan. Men kòm ou poko anrejistre, e se sa k fè m ap fè videyo sa la, sa se kòmansman, se sa k fè m di nou l ap dire 3 oubyen 4 pati, paske m p ap fè yo tèlman long, pa gen pwoblèm. Kòm m pa gen kont sou sistèm nan, kisa m pral fè? M ap vini la, m pral kreye yon kont. Ann ale avè m, w ap wè kote l di, la, li di w no tienes una cuenta. La, ok? Ou wè ti pati sa la? La li di w kreye yonn la, ok? Ou wè l di w kreye yonn la. Pa gen pwoblèm. Ou wè kote m antoure a? Ebyen, m pral klike la. Ou wè m klike sou li, l ap mache. Ebyen la, li ban m yon fòmilè pou m ranpli. Pa gen pwoblèm. La m pral ranpli fòmilè a. La li mande m non mwen. Ebyen, ki non m ap mete? M ka mete Jean. La ou mande m apellido paterno. Sa vle di e siyati papa w. M ka mete Pierre. Ok, kòm se yon bagay m ap mete. Men m pral fè l pou kèk zanmi trè byento. Ok. E la m mete siyati papa m. La yo mande m siyati manman mwen. Ok. Alò gen anpil moun ki konnen Ayiti, se moun yo pa tèlman itilize siyati manman an. Isit nan lòt peyi yo, yo toujou itilize yo souvan. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap mete siyati manman mwen. Kisa m ka mete? M ap mete sa. Saladin. Ok. Saladin. Pa gen pwoblèm. Fecha de nacimiento. La yo mande w dat ke w fèt. Ebyen dat ke m fèt, m ap mete ane a, m ap al chèche ane. M ap pran yon ane. Ok, 1998, epi m mete 6 mas 1998. Ok, pa gen pwoblèm. La yo mande m peyi mwen fèt. País de nacimiento. Pa gen pwoblèm, peyi mwen fèt, m pral chèche, m konnen se Ayiti. Ok, Ayiti, Ayiti. N ap monte, n ap pral jwenn li la, ok, Ayiti. Epi la yo mande m yon kont email. Fò m gen yon kont ki vrèman enpòtan, ki vrèman serye, ok. Ebyen, la, m mete kont sa, yo mande m pou m konfime l ankò, m konfime l. Yo mande m la pou m kreye yon modpas. M ap kreye yon modpas. Men, 1991. Yo mande m pou m konfime li ankò. M ap mete Meme. Ok. M ap mete Meme. Meme 1991. Pa gen pwoblèm. Ebyen, kounye a la, yo di m, w ap seleksyone ti kazye sa pou wè èske ou se yon wobo oubyen ou pa yon wobo. M ap klike sou ti kazye sa. Mwen pa yon wobo. Ok, ti kazye sa. Ebyen, a la minit ke ou fini la, li di w kreye kont. Sa vle di kont la gentan kreye la. W ap gen yon kont kreye nan sistèm imigrasyon Chili an pou w ka fè yon demand viza lè w ap fè yon demand viza. Antouka, pa gen pwoblèm. Ou wè la, ou wè ki sa l di w la, Migraciones Chile. Sa vle di migrasyon nan peyi Chili. Ebyen, w ap klike sou ti kare ble sa, epi kont lan kreye. Kounye a, lè w fin kreye kont lan, mwen pral montre w kòman ou fè demand viza. Alò, ou menm ki poko abòne a chanèl la, m ap mande w tanpri, abòne a chanèl la, aktive ti klòch la, mete l nan tout pou w ka jwenn tout notifikasyon rès videyo n ap pote pou ou. Se te yon plezi, se te Venel TV ki te avè w. Alò, ou menm ki Sendomeng, ki Ayiti, ki ta bezwen fè yon demand viza Chili, sa p ap koute w anpil kòb. Sispann bay raketè manje kòb ou, li di w l ap fè w jwenn viza Chili, epi yon bagay k ap koute w yon ti kal kòb, epi nèg la fè w peye yon pakèt kòb. Alò, nou konnen Ayisyen, se nan sa yo bon. Ebyen, se te yon plezi. Fanatik TV, n ap kwaze nan lòt videyo a. Tchaw, tchaw.